Èske w te konnen Prezidan Luis Abinader depi lòtrejou se pè ke li pè ki fè ke l pa anonse ebyen plan pou legalize Ayisyen ki ap travay nan konstriksyon, nan agrikilti, nan lakou e Repiblik Dominikèn? Ebyen medam di mesye ou pral rale ti chèz ba w, ou pral chita pou nou vide enfòmasyon sou ou. Pa bliye ou sou Nouvèl Imigran. Nan yon lòt bò, nou genyen èks prezidan Hyppolite Mejia ki prezante 3 liv, se la ki gen solisyon ebyen imigran ilegal nan peyi e Repiblik Dominikèn. Hyppolite Mejia kanpe dan li kanpe tòf, touye l rache l san Ayisyen nan peyi Repiblik Dominikèn pap genyen ekonomik e peyi e Repiblik Dominikèn nan tout sans ke li di. Nan yon lòt bò, medam di mesye, nan chèn entènasyonal, nou genyen peyi Iran ki ap sapata peyi Izrayèl akòz de peyi Lèzetazini. Ebyen, se pami lè 4 gran pwen nou gen pou nou pral pataje ansanm avè w sou plato Nouvèl Imigran. Ou menm ki t ap mache, ki t ap kouri, rale ti chèz ba w, chita, fon poze pou nou kapab vide enfòmasyon sou ou e nan bon ti mamit. E m deja konnen ke konpatriyòt ayisyen mwen yo, y ap soufri anpil, ebyen, pou yo te kapab legal nan peyi e Repiblik Dominikèn. Anvan nou rantre nan gran kawo a ansanm avè w, an nou tande èks prezidan Hyppolite Mejia sou deklarasyon ke li bay. ¿Y qué dice aquí? La paradoja de las migraciones, de Wilfredo Lozano. Ese es un señor que es un orgullo patrio. Wilfredo Lozano. Wilfredo Lozano, sociólogo, estudioso de estas cosas, dirige este instituto y ha escrito un extraordinario libro que yo les recomiendo a los dominicanos que lo lean. Ambos, los mercados de trabajo agrícola e inmigración. Aquí está la teoría. Mira, a grandes rasgos, lo que el país debe hacer a mediano, corto y largo plazo. Así que tenemos ya una herramienta interesante y esta gente participarán en las discusiones que viene ahora el grupo formado por los representantes de los diferentes presidentes y expresidentes y el propio Luis Abinader. Así que tenemos un paso muy importante. Tenemos una radiografía de estas cosas. Pero si todo está hecho. Así que tenemos ya una herramienta interesante y esta gente participarán en las discusiones que viene ahora el grupo formado por los representantes de los diferentes presidentes y expresidentes y el propio Luis Abinader. Así que tenemos un paso muy importante. Tenemos una radiografía de estas cosas. Pero si todo está hecho, ¿para No, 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 qué todo está hecho. La discutir? parte conceptual está hecha. Ahora, uno de los problemas que tenemos los políticos es aterrizar. Hay que aterrizar. Hay que olvidarse, si lo ponemos a pensar que los haitianos nos gobernaron, que tuvimos guerra, que ha habido conflictos y que los hay de los españoles que vinieron aquí, que mataron los indios, de la incursión de los árabes y otros países en la economía dominicana, etcétera, y españoles. Si nos ponemos a escudriñar ese tipo de cosas y a buscar la parte mala, vamos a seguir metidos en conflictos estúpidos. Entonces, ¿qué usted cree que puede salir de ahí? Tenemos que sentarnos sin prejuicio y saber que los estudios que salen de aquí y la propia experiencia de nosotros es vital para el futuro del país. Querramos o no aceptar, aquí no hay crecimiento de la agricultura si no hay haitiano en el campo. Y en la construcción es exactamente igual. Jan ke ou sot tande la, ebyen sa se konsa prezidan, èks prezidan Hyppolite Mejia, li bay nouvèl la, e enfòmasyon sa, e deklarasyon sa ke l fè a, li fè deklarasyon sa depi lòtrejou, e nou menm, nou pa t e disponib pou nou te kapab pote enfòmasyon sa pou ou e sou plato Nouvèl Imigran. Sou plato Nouvèl Imigran. Medam di mesye, Hyppolite pa mete dlo nan bouch li e l fè konnen ke 3 liv sa yo li prezante la, se 3 liv sa yo, si ke yo bezwen jwenn solisyon imigrasyon ilegal nan peyi Sendomeng, yo ap jwenn li ladan. E l fè konnen tou, 100 Ayisyen nan lakou e Repiblik Dominikèn, si ke l pa gen Ayisyen menm, gouvènman mèt frape kò l fese atè, li mèt ponpe, 100 Ayisyen p ap gen ekonomik peyi e Repiblik Dominikèn e nan tout sans. Li fè konnen ke nan agrikilti, lè ke ou parèt nan fòm de travay sa yo, se Ayisyen ke ou jwenn. Ou jwenn minimòm dominiken an, li pa anpil, se pa tout dominiken ki vle travay nan sa ki rele jaden, e nan plante anana, plante diri, plante yanm, plante bannann, plante fig, plante tout kalite de dyannik ki konsome nan peyi Repiblik Dominikèn, ebyen se Ayisyen ki fè travay sa yo. Nan bò konstriksyon an, se menm penpenp lan. E li fè konnen li menm, daprè yo menm, e gouvènman Luis Abinader la, li dwa legalize Ayisyen yo. Paske si pa gen Ayisyen nan Sendomeng, li p ap genyen sa k rele, peyi a p ap genyen sa k rele ekonomik. Lè nou di w ekonomik sou travay konstriksyon e moun k ap plante manje, nou deja konnen pati agrikòl la, agrikilti nan peyi Repiblik Dominikèn, li vo anpil. E lè ke ou parèt nan yo, se Ayisyen ki prezan. Nan lòt enfòmasyon ke nou genyen, medam ti mesye, nou pral rale sou plato a, ebyen prezidan Luis Abinader, e nou wè kote ke nèg yo ap takinen, se sa ki fè prezidan Luis Abinader, ebyen li tache bra l cho nan kò nou, se jis ke pou sektè ekonomik peyi Repiblik Dominikèn nan, pou yo leve nan kò l, lè tout moun kanpe se pou yo legalize Ayisyen, se pou yo legalize Ayisyen, nan sektè konstriksyon an se menm kout bwa, agrikilti nan peyi Sendomeng se menm kout bwa, nan sa ki rele domèn touris, ha ha, bon se men kote Ayisyen e nou mete chapo ba pou Ayisyen ki ap travay nan otèl, e k ap travay e nan gwo otèl yo nan peyi Sendomeng, nan domèn pale plis lang, se Ayisyen ki premye. E Dominiken yo di l, yo di konsa ke gouvènman fè konnen ke, e moun ap fè konnen ke, e Ayisyen yo pran djòb Dominiken yo anndan nan otèl yo, ebyen la a, Dominiken yo denonse, yo fè konnen ke Dominiken pale yon sèl lang, yo aprann yon sèl lang. Majorite Dominiken se sèl espanyòl yo pale, yo pa pale ebyen anglè, yo pa pale ebyen e japon, yo pa pale chinwa, yo pa pale fransè. Ebyen Ayisyen an, lè ke l parèt, lè Ayisyen an parèt anndan otèl e Sendomeng yo, Punta Cana, li vin dèyè yon djòb, li prezante l an anglè. Dominiken an ki mèt otèl la, li p ap janm kite yon Ayisyen pou y pran yon Dominiken ki pale sèl espanyòl, paske touris yo, lè ke yo vini, yo p ap dakò ke pou yo nan difikilte, e lè ke yo bèzwen yon bagay, Dominiken an pa konprann sa ke yo di a. Se sa ki fè nan otèl yo, nou jwenn Ayisyen ki premye nan tèt e sa ki pou gen pou wè nan pati touris nan lakou e Repiblik Dominikèn. Sa a nou ka bat yon gwo bravo ebyen pou Ayisyen ki ap viv nan peyi e Repiblik Dominikèn, sitou sa ki e Punta Cana, Babalo, e Las Americas, e Sosua. Medam e mesye, nan zòn sa yo, yo se Ayisyen ki pwezan anndan tout gwo otèl e nan peyi e Repiblik Dominikèn. Sa a nou mèt bat yon gwo bravo ebyen pou Ayisyen sa yo. E Ayisyen sa yo, e travay ke y ap fè a, li rive lwen e menm nan zòrèy prezidan Luis Abinader li rive. Kounye a medam di mesye, gouvènman an nou wè ki kole e nan tout kwen lè ke n ap gade San Pedro de Macorís, Yo pa vle kite yon Ayisyen nan zòn sa yo menm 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 menm. Lapolis maten midi e swa ap fè fouy, kouri nan dèyè Ayisyen anba tout raje. Ebyen medam ti mesye se jis ke pou yo kapab mete e leve nan kò prezidan an, pou yo mete prezidan cho, lè sa tout moun ap asèpte pou yo kapab ebyen e legalize ebyen Ayisyen yo. Lòt bagay ki genyen, depi lòtrejou la, sa se Angelo ki konfime enfòmasyon sa, depi lòtrejou prezidan an pa anonse ke pou yo kapab ebyen kote ke yo pwal legalize Ayisyen yo, ebyen li pa anonse l nan pwòp bouch li, sa ki fè sa, li di konsa ke prezidan gon ti krentif, prezidan gon ti jan pè. Sa vle di sa ke l ap chache a, li poko fin jwenn li. Sa vle di ke e prezidan Antigua Holding lan, li fè konnen ke gouvènman an poko anonse plan an, se pè ke li gon ti jan pè. Men depi lòtrejou, tout reyinyon gentan fin fèt, yo gentan fin chita pale, nan moun ki asèpte ansanm, tou le 3 èks prezidan yo asèpte pou yo legalize Ayisyen yo. Sa vle di ke yo vle jwenn yon solisyon ansanm avèk nou menm nan peyi Sendomeng. M te di nou sa nan enfòmasyon ke m pataje ansanm avèk nou nan yon lòt emisyon ke m te poste sou chanèl la. Ebyen medam ti mesye, gouvènman an li leve dife nan kò nou kote ke pou yo wè jan ke l ap depòte nou pa pil pa pakèt, ebyen lè sa a sektè konstriksyon, sektè agrikilti pral tonbe nan chomaj, p ap gen moun ki pou fè yo, ebyen se la a e gouvènman an ansanm avèk ebyen sektè moun ki genyen gwo konstriksyon nan peyi Sendomeng yo, ebyen moun ki gen gwo finka yo, ebyen kounye a la li moun sa yo pral di konsa ke manje yo ap gate, bagay yo ap pouri nan raje, yo pa kapab pote ebyen e sa ki rele ebyen ranfò bay jaden yo, pa gen moun ki pou fè yo, ebyen se la a prezidan pral ebyen di konsa ke si bagay la se konsa nou pa ka kite ekonomik peyi a tonbe konsa, ebyen n ap legalize, li mèt se yon milyon de ayisyen, li te mèt se 500 mil, ebyen n ap legalize 500 mil, apre nou fin legalize 500 mil, ebyen lè sa nou pral netwaye Sendomeng, pa gen moun k ap ka kriye ankò pou nou kapab legalize ayisyen. Èske nou tande e ki wout nèg yo gen pou pase ansanm avèk ebyen plan an? E ou menm mwen di w sa, Mwen di w sa, mete paspò w pwè. Na di m te di nou sa, e fanatik nouvèl imigran yo. E m gon videyo m te poste sou chanèl YouTube sa, e i ka se li ki an premye sou chanèl la. Kote ke m te anonse depi nan Danilo, lè ke yo t ap renouvle kanè yo, m te di konsa Ayisyen k ap viv nan kanp yo, ebyen, e ou menm ki gen yon bout telefòn, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl YouTube sa. E Danilo kòmanse renouvle kanè yo, degaje nou pou nou kapab vini ansanm avèk kanè yo. Lè sa a, Danilo pa t mande ebyen, e pa te gen koze paspò. Sa vle di la, ou menm ki te gen kat elektoral ou, ou t ap ka renouvle kanè w la. Sa vle di gen anpil moun ki pèdi, ebyen kanè yo, yo pa rekipere yo nan estati imigrasyon nan peyi e Repiblik Dominikèn. Ebyen la, lè m te poste enfòmasyon sa, m te jwenn anpil moun ki te ebyen e ap joure, ò manti, e ki kote yo te mande paspò, ki kote yo te, ebyen, e pa nou wè l jodi a la, m ka di nou sa, nou ka al chache sou chanèl la, n ap jwenn yon ansyen videyo kote ke m te pataje ansanm avèk nou. Lòt gwo mirak k ap pase nan mond lan, medam di mesye, peyi Iran ansanm avèk peyi Izrayèl, bagay la konplike pou Izrayèl, medam di mesye, ebyen kote peyi Papa Bondye, peyi Papa Jezi, e se la k te gen tout mirak ki fèt la, akòz de peyi Lèzetazini, peyi Izrayèl pran presyon nan men peyi Lèzetazini, ki kite Lèzetazini ki fin rantre nan yon konfli, e kote ke y ap voye pwen sou peyi Iran, ò peyi Iran pa ka fè ki sesi, e ti dwòn Iran yo pa ka fè peyi Izrayèl anyen. Ebyen.